Unité Production. Oh yeah. Se yon istwa 3 jèn gason ki se 3 bon zanmi k ap divize aprè yo te fin pase yon bann mizè ansanm. Misye se Skady, nèg janti a. Misye se Cliff, konseye baz la. Avèk li, pa gen dezòd. Nèg sa a, se Jay, bèt la. Se pwotektè baz la. Aprè, misye prè pou l touye nenpòt moun pou 2 zanmi l yo. Grangou, kè kontan, maladi, yo te toujou ansanm. Mesye sa a, se Dekamo, pou lari a, li prè pou l fè tout bagay. Sa a, se Sonky. Misye gen yon don espirityèl. Espri yo konn vin pale avè l lòske yo vle ede yon lòt moun. Men, misye toujou kache verite yo. E anfen, isit se Dambalawèdo, yon espri ki batize tèt li an Danje Malè. Se li ki pral renmen 3 nèg sa yo, li pral deside ede yo, men elas, la haine, la méchanceté, la jalousie, lanbisyon ak legoyism pral divize nèg. Egoyis, egoyis. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Nou pa remake de jou an jou, tan ap vin pi difisil? E nou pa janm regle anyen serye? Chak jou leve, chita, bay blag, nou pa jwenn anyen pou n fè. E nou gen kouraj, nou gen fòs. Mwen menm m gen yon ide, depi yè swa sa nan tèt mwen, m vle pataje l avè nou. Wè nou rive nan yon nivo la, tout sa nou jwenn li sipoze fè l. W ap wè menm granmoun nou vin granmoun rapid. Tèlman n pa regle anyen. Sa n panse? Si n al jwenn nèg anlè yo k ap bay zam nan pou n frape avè yo. Ayiti, tè zansèt nou yo mouri kite pou nou, kote espri t ap goumen pou te kapab ban nou libète. Tè dè nwa. Nou soti lwen, lè nou di nou soti nan Ginen, nou soti lwen pou nou rive isi. Lè pou nou te pran endepandans, moun te mete tèt ansanm pou nou te goumen. Moun ki te soti o Kongo, sa ki te soti o Senegal, sa ki te soti. O, Jay, w anraje monchè, piga grangou ant fwa ap depale la non man. Kòman grangou a menn? Ou pa imajine w menn nan nivo nou rive a la, nou sipoze fè sa nou jwenn menn. Jay, m a di w yon bagay, m konnen, jan w grangou an m grangou tou man. Mizè a e pou nou tout li ye. Ou konprann sa m ap di w lan menn? Depi tou piti nou te la, nou t ap pase mizè. Men sonje, depi tou piti nou gen yon sèl deviz, apre soufrans se delivrans. Nou pa pral lage tèt nou nan yon bagay la menn. Ou pa wè valè jenn gason k ap mouri la menn nan bagay gang sa menn. Nou pa menm konn kòman pou n kenbe yon zam menn. Lamarin pa metye frè m. Ou konprann? Frè m, m pral di w yon bagay. Nou ka fè plis ke sa. Men sof ke n ap kontinye nan sistèm nou ye a. O Kamewoun, sa ki te soti nan peyi Dawome pou yo te kapab vin goumen avèk Ogou Feray, avèk Marinèt Pyè Chèch, Ti Jan. Men jodi a, yo bliye nou. Lè m parèt moute sou tè sa a, m pa moute fasil. Men lè m vin sove yo, yo di se Bondye yo a ki vini tou de blan vin sove. Ayisyen ipokrit, yo egoyis, y ap mòde dwèt k ap bay manje. Kilè n ap sispann? Poukisa k fè pandan ke nou di espri yo pa egziste, lwa yo pa egziste, lè w ale anndan yon lopital, nan yon famasi, nan yon dispansè, premye foto w jwenn se foto m mwen menm koulèv. Se mwen k la pou m bay lasante. M rich. M pral moutre nou. Se pa t janm espri yo k pwoblèm nan, men se nou menm nwa ki pwoblèm nan. Gason k ap mouri la menn nan bagay gang sa menn. Nou pa menm konn kòman pou n kenbe yon zam menn. Lamarin pa metye frè m. Ou konprann? Frè m, m pral di w yon bagay. Nou ka fè plis ke sa. Men sof ke n ap kontinye nan sistèm nou ye a. Yo vini, yo pote yon Bondye ban nou, yon Bondye blan. Yo fè n bliye idantite n. Lè w di ou konvèti, konvèti vle di retire w nan moun ke w ye a. Pa bliye, depi lè nou fèt sou bout tè sa a, nou fèt tou rich. E kèlkeswa moun ki fè mal, nou pa lakòz avèk pèsòn moun. Paske nou pa la pou n fè mal, nou pa la pou n goumen avèk frè, nou pa la pou n goumen avèk sè. Ebyen, mwen menm, danje malè. M pral pwouve nou. M pral chwazi 3 jèn sa yo ke m wè ki gen yon ide pou yo met tèt ansanm. Yo di si yo genyen, y ap kapab manje jiskaske yo mouri. M pral moutre nou lè gen lajan, se divizyon, se gwo kè, se pa t nou menm espri. E lè nou bay, nou bay san kondisyon. Tè Dayiti. Ya men, e jan w wè m di w la Izo Kamo, m ap fè tout sa k depan de mwen baz pou m gen lajan men. Nenpòt kèlkeswa bagay m pral fè baz, fò m gen kòb men. Ou konprann men? Paske m pa ka ret chita konsa frè. Bagay yo pa sa l ye menn. Bagay yo se mete granmoun nan moso epi pou jere mari frè. Nou pa ka rete tout tan n ap gade konsa menn. Bon, si e konsa konsa frè, m ap fin granmoun la. Wè, wè, wè m gentan byen wo la frè m. Se sa menn. De wè m mete kò m deyò a la frè, fò m fè kòb. Ou konprann baz? Prensip bagay yo ye monchè, ou pa ka chita ap gade tout tan menn. Bagay yo se mete granmoun sou epi pou fonksyone menn. Mwen m prè m fè tout bagay pou m gen lajan menn. Sa m ap di la. Fanmi se ou prè pou fè e mwen menm m pa di w m prè pou m fè tout bagay tou menn. Sa m sa bay la. Kòb m bezwen menn. Yo bon m di w, e kwè ou sèvi menn. Gade yon nèg ki sèvi mesye. Oh, a vle di menm lè m sèvi menn, a vle di m pa ka fè nenpòt bagay menn. Espri pa nan tout bagay sa non menn. E pa sa, bon m di w. Wè espri a menn. Gen de pafwa baz li konn ap pase w tès menn. Pou l wè kote w ye menn. Gen de pafwa papa ou konn ap sèvi espri a menn. Epi l chwazi bay yon lòt moun yon bagay menn. N ap kenbe fèm frè m. Paske yon jou kanmenm n ap delivre, n ap sot nan sa n ye a. Dayè Bondye gen plan pou tout pitit li. E peche w peche la a bro. Mesye, m tande nou avèk anpil atansyon. Cliff, ou konnen m pa renmen pale men, ou gen rezon. Jay, ou menm tou ou gen rezon men. Men, mwen gen yon ti kesyon pou nou mesye. Pou jan n ap pase mizè la, lè nou gen yon ti pen, nou pataje l ansanm, lè nou jwenn yon bonbon, nou manje l ansanm, tout sa n ap fè, nou fè l ansanm. Èske si youn nan nou ta arive vwayaje, Mesye, kòman sa ap ye? Amitye ap tou kraze? Non monchè, bagay sa yo, ou pat menm bezwen di sa monchè. Mwen menm si e mwen t pati anvan, imedyatman m rive kote m prale a, li mete nan peyi Bondye a, mwen menm m ap travay nenpòt jan pou m antre nou youn apre lòt. M pa konnen, m pa konnen si sistèm sa nan nou tout, men mwen menm se sa k toujou nan tèt mwen. Mesye wè, tonnè boule m, tonnè kraze m. Malè a nou youn ki ta pati anvan m, epi ki rive, ki gen malè bliye m. Tonnè boule m, m ap peye tikè pou m ka al fizye nou lòt bò a. Misye toujou ap di, bon, bon, Ki? Ou ka manje, ou ka manje, w ap peye tikè. M di oke. Men nou poko menm manje depi maten la, w ap pale de kòb tikè. Kòm rèv yo gran, n ap kenbe rèv nou. Ou kwè tikè nou, e nou t ap jwenn tikè mesye? Mesye o. E m pap ba nou manti grangou an kòmanse pike kè m la. Ay. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Nou konn kòman m santi m la? M vin santi m gen yon fòs, kòmsi m vin doub. M wè m te grangou, yon sèl kou, m pa santi okenn grangou ankò, m pa santi yon doulè menm non frè m. E menm sansasyon an m gen la a. Enben mesye, nou gen menm sansasyon. M pa grangou ankò non. Mesye, bagay sa a m pa ka konprann li non, li pa senp. Bon, de tout fason mesye. Li gen pawòl yo ki plen vant mwen la. Pa wè sa menn. Men de tout fason mesye fò n chache yon bagay pou n al fè mesye. Pou pita menn. Yo men m antre lakay mwen dwat mwen. Wap antre? Ah, bon mesye. Bon kisa wap manje menm? Anben, mwen menm m pral brase fanm yo la. M pa konnen men sa m jwenn ma pote pou nou. Ben men n ap ale mwen m ap tou fè lakay mwen. Ben nou pap fè menm kote mesye. Nou ka jwenn yon bagay la epi nou jwenn yon lòt bagay epi n a pataje l ansanm. Mwen menm sa m ap fè. Enben espri yo bon monchè. An e e e e bon sa ye menn. An a yo di menm pou mwen kap sèvi l la pou l ba yon lòt moun yon bagay. Non monchè l pa bon e mwen pou l bay anvan, anvan l bay yon lòt moun monchè. Bon m di w menn. Dèfwa tou espri an gen dwa pase pa yon lòt moun pou l jere w menn. Men e e menm jan frè m, a yo di menn si espri a baz ta bon yon bagay ba ou menn. Nenpòt jan papa m ap pran ladan anvan m ba ou wi menn. Pase pase si l t ap ba w li l t ap rele w. Kòman fè e pa mwen l pase menn? Sa vle di fò m pran yon bagay ladan monchè. Non monchè, si l ba w yon bagay pou ban mwen frè m, w ap ban mwen l frè. Donk o ben, si l t ap ba w li frè m, li t ap leve pye l li pote l ba w. Si e mwen l bay li, e fò m pran yon bagay ladan baz. A monchè menn, kanibal ou ye menn. Bon ou menm ankò w ap sèvi bagay yo menn ou konn tout bagay yo. Enben lè w voye m kounya m pa bezwen ale menn. Enben, an, kanibal ou rele sa? Oh. E paske e zanmi m ou ye ki fè m pa pran tout wi menn, ou wè m ba w ladan papa. Tande papa, ban m tou frè. Wè lè w chita nan ti kay pa yo frè m wap voye m, pa bezwen voye m ankò papa. Pa nève m non baz. Pa bezwen voye m ankò papa. Ou ale menn. Misye genlè panse bagay yo fasil wi menn. Lè lwa moute m bat nèg. Sa vle di misye genlè panse bagay yo dous. Kounya la, yo ta ban m ba misye yon bagay, menm lè m konnen lwa yo tap kale m baz. An verite, fò m te pran ladan menm. Pase menm lè yo di w depi w gen lwa se yon don, monchè, fò m ale pito tande papa. Misye kòmanse fè m nève la. Sa gen la menm? La. E kwa w te di m antre w ap antre lakay ou menn? E lè w vin dòmi menn? Lè m rive lakay la menm, mwen m pa fè anyen menm. Soti m vin baze m la menm. Yo menn, m al brase frè m pa jwenn anyen non. Fanmi yo frè m, li pa gen youn ki fè manje. Epi ankò, youn pa vle ban m yon ti kòb menn. Pandan m ap vin la m jwenn 5 dola atè la menn. Lè m jwenn 5 dola atè la menn. M t anvi achte bonbon avè l menn. M di shit. M pa konnen. Talè m jwenn, m achte bonbon an la, m chita m manje l pou kont mwen. M t ap wè si m te wè nou anvan. Epi ankò, menn, m pa vle al achte bonbon an kounya la pou Skady pa jwenn ladan l menn. Mesye, e nou m ap chache la. E, aba w kontan menn. Ay, gen aktivite mesye. M sot brase yon moun la mesye. On machann fritay papa m jwenn pi devan. Kounya, pou m jwenn ti fritay la, li fè m al achte dlo. Li fè m bwote dlo, li fè m lave bay veso, bay a sos yo. Se vre? Wi. Li fè w lave kisa? Lave veso wi. Ou lave yo? Oh! Bon nou poko manje mesye, fò n te manje. Yo! Fò manje menn. Lè n fin manje sa, epi n al vòlè nan bay li a ankò. Non monchè. Non, non, imajine w. Sa sa ka fè pou nou 3? E Mirèl ba nou, nou pa gen fanmi, kot sa fanmi nou ba nou? Kounya nou oblije al fè l mal ankò? Non, non. Lè w fin vòlè a, lespri w pa an pè non. Men lè w fè travay la, lè w fè travay la, lespri w an pè paske ou fè l nan bon kondisyon. A merite w merite l.